Kimi, ban m di w, mwen renmen w. Men Kimi, si m renmen w, fò m oblije ba w verite. Renmen yon moun, Kimi, se pa lè w ap di l yon pakèt lòt bagay ki pa egziste, men se pou w di l egzakteman sa ki nan kè w. Ban m di w, gade m gade w pou w wè si n sanble. Pata w ta bezwen renmen se mwen w t ap vin pran? Genlè w pa wè m. Bon, ou mèt chita, wi. Ok. Wi, madam, mwen menm, non pa mwen se Anpèchman Mayas, mwen se Temwen de Jewova, nous sommes des missionnaires k ap mache bay bòn pawòl la pou Jewova. Èske w konprann? Lè nou gade ti liv sa a, nou wè tit liv sa a se Gardez-vous dans l'amour de Dieu. Gardez-vous dans l'amour de Dieu a vle di anpil bagay. Tankou m vin la, m gen dwa gen pwoblèm, m ka grangou. Èske w konprann? M gen dwa gen pwoblèm kòb. Se pou toujou kontakte frè w la, sè w la, lè l gen pwoblèm, pou di l men. Èske w konprann? Se sa k fè nou menm antanke Jewova, n ap mache kay tout moun pou nou preche yo lanmou de Dye. Èske w konprann? Tèlke si w gen yon chodyè manje w ap fèt lakay ou la, m gen dwa pa menm mande w si m ap manje, ou dwe ofri m sa yo rele l'amour de Dieu. Oubyen tou, yon moun ka vin lakay ou li pa gen kòb. Ou pa bezwen kite l mande w non, ou ka ba li l. Sa rele l'amour de Dieu. Èske w pa renmen Jewova? Wi, m renmen Jewova, wi. Men, w ap fè yon ti eskize m, wi, m p ap ka rete pale twòp avè w, paske m gen yon manje m ap fè la. M pa ta renmen manje a brile. Enben, ale okipe w de manje a. Alò, eskize m. Wi, ale okipe w de manje a. Dakò. Wi. Kèt! M byen rive. Waw! Kwè l pa ta ofri m. E m p ap sòti la san m pa manje non. Bon, wi. Tounen. Wi. M vin la, m p ap twò rete tou non. Ok. Paske m wè manje a gentan bon. Ok, trè byen sa. Alò, m te ka ofri w tou, men m konnen Temwen de Jewova pa manje kay moun. Oh, e lontan, e lontan, oh, e lontan Temwen de Jewova pa manje kay moun. Kounye a, oh, kounye a nou manje kay moun wi. Avan yè nou fè yon reyinyon sou sa. Bon, e frè m ou ye, sè m ou ye pou m pa manje lakay ou? Ebyen. Ki manje gen la? Bon, m pa t fè yon gran manje pase sa. M te fè yon ti mayi. A kisa? A yon ti sòs. Oh! Manje pa m nan. Met anpil sòs mwen, tande. Pa gen pwoblèm. Akonpanye l yon ti dlo glase tou, tande. Ok. E lontan Temwen Jewova pa t manje kay moun. Bon, sa m gen a manje a, m pa manje lakay moun nan. Sa m gen avè w? Bon, m vin ba w pawòl la, ou pa ka ban m anyen. Ok. Ou bliye dlo a, wi. Ou ban mwen tande? Talè m ap ba w. Jewova sa se yon gwo bagay li ye. Yon gwo bagay Jewova ye. Ay manje lakay. Nèg kraze m. Nèg kraze m. Manje lakay wa gou pa w. Ebyen, al pran dlo a kounye a? Al, al pran l. Dakò. Vin ak dlo a non. Oh, m fè anpil tan deyò. Ah, men ou fè anpil tan, manje a gentan fini. Konnen li pa t anpil. Bon, m pa p rete non. E, ou gon bagay w ap fè la wi. Ou pral bay ofrann volontè. Ofrann? Men pou liv sa, m ap fè w kado liv sa. Men m ta renmen w pase fò w bay ofrann volontè. Men konbyen kòb konsa? Ah, sa w genyen, nenpòt sa w genyen w ka bay wi. Nenpòt sa m genyen? Ya. Ebyen, m pa gen kòb sou mwen la non, m pral pran lòt bò. Ok. Talè. Ah. Wi, fò w bay ofrann volontè. Ebyen, men ni. Hein? E mande m ap mande? Men ou di yon ofrann volontè. Sa 1 dola ka fè? Sa 1 dola ka fè? Ti mamit diri se 10 dola l vann wi. Mwen rache 7 dola l vann wi. Lwil se 3 dola l vann wi. Sa m pral fè a 1 dola sa? Sa m pral fè avè l? Oh, men ou pa t bezwen fache pou sa. Non, m pa mande ou pa ka parèt. W ap bay yon volontè. Ou pa ka parèt pou non 1 dola bon. Men ou di se sa m genyen pou m bay. Non, ou gen plis ke sa. Moun tankou w. Pa ranse a Jewova, tande. Ebyen, men non, kòm se yon bagay m ta pral regle, men non. Bon bagay. Jewova pa pòv non. Sa se yon bwa kochon li ye, pou mari w li ye. Li pa mal non, misye djanm. Men fò w ale ak liv lan tou. Kòman? E pou l te ye? Kouloukoukou! Pou maten ap di m vin siye machin pou li pou 50 goud li bon. Bon alò maten gen machin? On vòlò maten ye. E mwen menm m pi vòlò ke maten. M ap gen yon pi bèl machin paske m sou kou. Mwen maten pa pran m la. E lè 50 goud mwen al siye machin. E moun tankou m ki siye machin nan. Bonswa mesye. Yes, sa gen bebe? Yon ti pwoblèm m gen la, m gon randevou ijan la, m bezwen ale, èske ou ka ede m? Ou ka ede m silvouplè? Non, m pa gen pwoblèm. Pandan m ap pale avè w la, se deplase m ap deplase. Paske m se yon direktè, sa e machin pa m. Sa k pase la, gon ti vakabon sal k ap travay avè m ki rele Kazwèl. M bay Kazwèl al chanje 100 ewo pou mwen. Pou l gentan pote pou mwen pou m al fè gaz, jiskaprezan l poko vini. Se pwoblèm gaz ki bloke m la. Non, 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 pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se konbyen kòb pou m ta ba ou pou fè gaz la la? Bon, kòm e dizèl, sa, yon 100 dola ka fè 2 galon gaz wi. Bon, pa gen pwoblèm, sa pa gen pwoblèm. Ok. Gade cheri, m pral kouri al achte gaz la. You know what I mean? Yes. Kazwèl gen pou l vin la. Moute machin nan chita. Gade, depi Kazwèl vin la, di l anpèchman maryaj, di l konsa ti vagabon blaze l, epi pran kòb la nan men l. Kenbe kòb la epi pran kòb la, chita, epi pa kite moun mete w atè la. M ap vini, tande. Ok, ok, ok. Ou mèt moute. Dakò, dakò, cheri, dakò. Fè sa rapid mwen, chouchou. Ya. Dakò. Gade! Okontrè, lè m fin achte gaz la, e ou m ap tou bay kondwi machin nan. M ap chita adwat. Ok, ok, ok. Tande, tann mwen la, m ap vini. Pa gen pwoblèm. Tande! Dat sa, e pa anpèchman poko tounen? Oh oh! Madmwazèl! Sa w fè? Ey, madmwazèl wi! Sa w fè nan machin mwen? M pa konprann ou. Kòman w pa konprann mwen an? E anpèchman k mete m chita la. Ki, kòman anpèchman mete w chita la? E pa w kazwèl la? Kazwèl? Sa lè kazwèl la? Gade m bay anpèchman, pwòpte machin mwen, gade jan machin mwen tou sal, kounye a men l pran fanm li l met nan machin mwen, w ap di m kazwèl, sa rele ka, fout atè! Kisa? Fout ou atè nan machin mwen fi m. M poko janm tande w. Ou poko janm tande m? Non. Ou ta renmen tande m? Wi, m ta renmen tande w. Madmwazèl, mete pye w atè. Mesye, m bay kòb pou al achte gaz met nan machin. Ki machin? Machin foul mwen an? Machin mwen foul gaz wi. Non, m pa konn sa w vin di m la non. Se anpèchman wi, m bay 100 dola. Ou bay anpèchman 100 dola? M pral achte gaz pou met nan machin. Ou pap met pye w atè? M pa konn sa w ap di m la. Si w kapab, wa mete m atè. An, si m kapab, m a mete w atè. Fout desann! Desann vit! Fout ou atè! Bann frekan vòlè! Ou menm avè de vòlè! Di l m pou li tande! Di l m ap tann li! Ok! Bann vòlè! Polis la tounen kraze m kote m ye m ap fout touye l! M ap touye misye kanmenm!